Wè, bonjou, kòman nou ye? E mwen pral montre nou yon website, yon founisè ki San Paulo, kote ou ka achte pwodui, e avèk 500 reais. 500 reais, pi piti. Ou voye pwodui sa lakay ou, ok? Ou voye pwodui sa lakay ou, kounye a la, ou menm, w al revann li sou Amazon. Natirèlman, ou gon varyete de pwodui. On pakèt, on pakèt, on pakèt, on pakèt, wè. On pakèt pwodui trè, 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 trè ba, trè, trè ba pri k ap vann sou Amazon. Ke ou ka vann, ke ou ka revann sou Amazon pou fè anpil benefis. Pa egzanp, ann pran pwodui sa. Ta sanble se yon pwodui ke pou an mete anndan e pou lave machin a lave. Ok, pou pwòpte machin a lave. Ann ale. La sou sit la, n ap wè yo mete l apati de 750 e 7 real 50. Men, natirèlman, si w achte de 10 a 39 inite, y ap koute w 8,50. Si w achte apati de 80 inite, l ap koute w 7,50. Ann ale. Ann di nou ta va achte pwodui sa, ok. Kounye a n al liste pwodui sa sou Amazon. Ann gade. N al liste pwodui sa sou Amazon pou nou wè konbyen benefis ke nou kapab fè nan pwodui sa. Alò, pa bliye se 8,50 li te ye. 8,50 li ye, menm pwodui sa a, moun sa vann li 24 reais. Alò, ou fè 3 fwa la valè. 300%. Ok? Moun sa a, gen moun ki vann, ok. Men moun sa a anraje menm, li vann kit sa 52 reais. Moun sa vann li 22, chak moun vann li yon nan pri. Yon nan bagay nou toujou met nan tèt an nou, di konsa ke, oh, ann di, yon moun vann yon pwodui, e 20 reais, mwen m ay vann pwodui sa 40 reais. Pa met nan tèt ou m p ap vann, m ap vann tou. E paske m pa konn kijan Amazon jere sa pou fè moun, paske pou montre moun pwodui l tou. Epi sa k pase, gen de moun ki vin achte sou Amazon, depandaman de pwodui moun nan vin, moun pa vin dèyè pri. Li senpleman wè pwodui a, pwodui a byen prezante. Ou ka wè, pa egzanp, pwodui sa vann 16 reais, ou ka wè moun sa achte pwodui sa k vann 26 reais la, oubyen l achte sa k vann 19 real la, paske pou li menm li byen prezante. Sètadi, ann di nou ta vann, nou pral fè yon kalkil la, nou pral fè yon kalkil la, ann di nou ta vann pwodui sa, menm pwodui sa, wè, moun sa vann li 37 reais, li fè 70, li vann 78 ladan. Ok? Ann ale, ann gade si n ta di nou ta vann pwodui sa a 37 reais tou, menm jan ak moun sa. Ok, ann ale n wè, bon, m rale kalkilatris mwen. Kalkilatris mwen. Kalkilatris mwen. Ann di m achte 50 nan pwodui sa. 50 nan pwodui sa. E pardon. Pardon, m achte 50 pwodui sa. Oh yeah. Achte 50 ladan. Miltipliye l pa konbyen? Pa 8,50. 8. Bon, men frete ladan, paske fò yo voye l lakay yo. Yes. Oh, ah. Pardon, wi. Machin nan freeze. Ok. Ok, sa ap koute m 450 reais. Ok, si m achte 50 inite. Kounye a, menm 50 inite sa, ann ale, sonje 450, bon, m efase sa, 450, ah, 450, m pral vann 50 inite sa a 37 reais. 37. Natirèlman, ou ka vann li pi ba pri si w bezwen vann rapid. Ok. Oh my God. Bagay sa fè djòl wifi, wi. Oh, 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 oh. Mezanmi, nou oblije tann li. Teknoloji a konsa li ye. Ann ale. Kòm mwen la fè djòl wifi, ann ale. 50, 50 miltipliye pa 37 reyais la egal. Li ban m 1850. Sonje, sonje, se 450 li te ye. Kounye a mwen mwens li pa 450. 450, wè konbyen benefis m ap fè? M ap fè 1400 reyal benefis. Ok? M te depanse 450 paske se son pwodui ou pa bezwen tankou gen lòja fizik lakay ou achte pwodui ou mete l nan chanm ou. Ok, sitou pou moun ki pa gen timoun, ou konprann, ki pa al nan yo. Bon, menm ke w ta gen timoun non, ou achte pwodui sa ou mete l kote nan chanm ou. Epi, w ap poste l non sèlman, si, alò, si yon moun vle ouvri, m ka ede w, m ka ede w vann sou Mercado Libre, paske m vann sou Mercado Libre tou. M ka ede, bon, si yon moun gen CPNJ, ou bobo nèt, ou ka vann pwodui sa sou Magazine Luiza, si w gen CPNJ. Mercado Libre, Shopee, menm bagay la. Ok? Menm bagay la. Sa di, men mwen menm plis, alò, natirèlman, m plis konseye moun sou Amazon paske Amazon gen mwens posibilite si w ta fè erè, patati, si w ap kòmanse, pou yo bloke kont ou an, sitou si w poko konn sa w ap fè byen, paske se yon biznis, fò w kòmanse byen, fò w gon moun, yon bon moun k ap coach ou, k ap konseye w kijan pou fè, gen de erè pou evite, pou pa evite. Pou pa fè, ok? E m panse avèk, bon, bonis, m pral pran lòt, pou bonis, m pral pran lòt pwodui ankò. Pran lòt pwodui ankò. Ok, pou bonis, m ap pran lòt pwodui ankò. Ay, ay, ay. Laptop la bon jan fè djòl wifi la, wi. N al pran lòt pwodui ankò pou n wè. Lòt pwodui. An misye chache yon pwodui ki yon ti jan bagay. Ok, bon, si m ta pran, si m ta pran, ok, m ap pran ti pwodui sa. M pa pran pwodui ki ta kòmsi gen bèl kòb sou li. N ale. N al pran ti pwodui sa mwen. Sa se yon pwodui genlè pou lè w ap lave lakay ou, nan kwizin lakay ou. Ti bagay, ti gadget sa yo, bon, brezilyen, alò e pa sèl brezilyen, tout kote yo itilize yo, pou ekonomize tan moun nan, pou rann bagay yo pi fasil pou moun nan. Ay, ay, ay. M pral, ok, m pral, ah, ok. Nou va pwodui sa. Bon, mwen konbyen kòb? Ok. Non. An tou, pwodui sa, e si m achte, si m achte, si m achte apati de 5, apati de 5, e l ap koute m, ann di 10 reyais. Ok, l ap koute m, ann di 10 reyais. Ok. Ann di m t ap achte 50 ladan l. M t ap achte 50 nan ti pwodui sa. Kounye a mwen, mwen gade konbyen li ye sou Amazon. Gade konbyen li ye sou Amazon, ti pwodui sa. Alò, sonje 10 reyal te koute. Depi la, gen moun ki vann li 20, gen moun ki vann li 23, gen moun ki vann li a 18 reyais. Gen moun ki vann li a 18 reyais, ok, men moun sa vann li a 39 reyais. Moun sa vann li a 17, moun sa vann li a 39. Depandaman de ou ki maj de benefis ou bezwen fè. Wè, men gen moun ki vann li 42, m ap mete 22 reyal. Ann ta di, nou vann pwodui sa a 22 reyais, ti pwodui sa. Ok? Nou vann li a 22 reyais, bon, m prale kalkilatris mwen, wè ki margin, ki konbyen benefis w ap fè. Konbyen te ye? Nou achte 50, 50 pa 10 reyal, deja ba w 500. Ok, deja ba w 500 reyal. Ann mete 540, paske w fò tou peye, fò tou peye kote w rete a pou yo voye l ba ou, 540. 540, e 540. 540 miltipliye pa 20, 22. Ok, miltipliye pa 20, non, bon, mwen konbyen kòb la koute? Ok, pa 22. Miltipliye pa 22 egal, waw! Non, m mal fè l. M mal fè l, wi, pa 540. 50 pou m mete. Si n achte 50 inite ladan l, miltipliye pa 22. 22 egal a 1100 reyais. Pa bliye, 540. 540, e kounye a, mwens 540. 540. Wè konbyen louko m ap fè? Alò, gen, m mete l sa. M ap fè 560 benefis ladan l. Sètadi, pwofite tan nou pou nou aprann. Avèk 500 reyais, ou ka kòmanse yon biznis rantab. Ou vann sou Amazon. Ok, m pral montre yon lòt, m pral fè yon lòt videyo pou m montre yon lòt founisè ankò ki vann, li bay minim yo ba li, se 300 riyal. Ok, ban m kanpe videyo sa.